difisil, ou pa wè kote w pral pase, ou pa wè wout pou pase, men si Bondye di w woule wòch la, woule. Come on. Ou ka fè mye ke sa. You can do better than that. Frape yo. Yes, Lord. Wa, ou mèt chita. Glwa a Dye. Bon, nou apèn kòmanse louwe la, hein? Apèn kòmanse. Konbyen moun ki santi yo kontan dèske yo lakay Bondye? Konbyen moun ki santi yo kontan dèske yo lakay Bondye? Gade moun ki bò kote w la, di l, mwen kontan wè w lakay Bondye. M ta renmen w fè sa ak kè kontan. Di l, mwen kontan wè w lakay Bondye. Alò, jan nou ka remake l, mwen gen yon grip k ap atake mwen depi le premye jou. E plan ènmi an, se pou nou pa t kapab fè 3 jou sa a ap pale de grandè Bondye. Men nou di nou p ap mouri, n ap viv pou nou pwoklame grandè Bondye. Se pa yon aza ki fè nou la. Nou sou kont. Mèsi, sèvitè. E si ta gen yon moun ki pa t la yè swa, mwen se frè ou an Kris, Eddy Rojas, évangéliste pour la gloire de Dieu. Mwen sòti an Repiblik Dominikèn, Punta Cana pou plis presize. Mwen se yon Ayisyen ki natiralize an Repiblik Dominikèn. E nou kontan pou ke nou kapab avèk ou isi a Montréal pou 3 jou, kote n ap pale de yon tèm ki vrèman enpakte lavi mwen pèsonèlman, ke nou jwenn nan liv Jan chapit 11 vèsè 40, ki di, Ne t'ai-je pas dit que si tu crois, tu verras la gloire de Dieu? E nan vèsè sa a, nou pran yon tèm ki se si tu crois, si ou kwè, si sèlman ou kwè, if you believe, si crees, verás la gloria de Dios. Amèn! Aswè a, nou vle kontinye, nou gen yon sou-tèm ki se croire, c'est agir selon la parole. Croire, c'est agir selon la parole. Paske n ap pale de la foi. Donk, si m ap pale de la foi, fòk mwen kwè. Konbyen moun ki avè m? Si m kwè, mwen dwe aji selon sa pawòl la di. Èske nou avèk mwen? Pou aswè a, lekti nou se va nan menm chapit 11 lan, nan Jan chapit 11, e nou va li 3 ou 4 vèsè, 4 vèsè, e n ap li apati di vèsè 38 jisko vèsè 41. Jan chapit 11, vèsè 38 jisko vèsè 41. Si w gen Bib ou, ouvri l ansanm avèk mwen. Ou kapab mete w debou s'il le faut. Si se pa sa, ou ka rete chita, se pa grav. Ann nou li ansanm nan Jan chapit 11, vèsè 38 jisko vèsè 41. Si w gen Bib Louis Segond an fransè, oubyen si w wè l nan ekran, ann nou li ansanm aprè 3. 1, 2, 3. Jésus, frémissant de nouveau en lui-même, se rendit au sépulcre. C'était une grotte et une pierre était placée devant. Jésus dit : Ôtez la pierre. Marthe, la sœur du mort, lui dit : Seigneur, il sent déjà, car il y a 4 jours qu'il est là. Jésus lui dit : Ne t'ai-je pas dit que si tu crois, tu verras la gloire de Dieu ? Ils ôtèrent donc la pierre. Et Jésus leva les yeux en haut et dit : Père, je te rends grâce de ce que tu m'as exaucé. Parole du Seigneur. Vous pouvez vous asseoir. Amen. Gloire à Dieu. Ann nou di mèsi Seigneur. Merci Seigneur. Disons encore merci Seigneur. Merci Seigneur. Nou wè lekti sa, mes bien-aimés, li pa bezwen anpil eksplikasyon. Si nou ta vle sèlman konprann ekriti lan, nou pa t ap bezwen fè anpil literati. Men aswè a, nou vle ba ou an de ou twa pwen anndan lekti sa ke nou sot fè pou ou rapidman. E nou espere ke aswè a nou va kòmanse ba ou yon pati de temwanyaj mwen, de kiyès mwen ye, kote Bondye pran m, e pou lafwa ou kapab grandi. Amen. Parce que la foi vient de ce qu'on entend, et ce qu'on entend est la parole de Dieu. Numéro 1, la foi vraie obéit. Konprann sa m ap di a e prete atansyon silvouplè. La foi vraie obéit même si cela semble ridicule. Yon moun ki gen lafwa nan Bondye, lè Bondye di l yon bagay, li obeyi ak sa Bondye di l la, menm si sa Bondye di a parèt yon bagay difisil e enposib. E se poutèt sa, premye pwen an se, la foi vraie obéit même si cela semble ridicule. Gen bagay ke Bondye ap di w fè, humainement parlant, w ap di, cela n'est pas possible. Èske gon moun ki avèk mwen la? Pa egzanp, yon nonm mouri depi 4 jou. Yo antere misye deja. Tou a fèmen. Èske gon moun k ap swiv mwen la? Aprè 4 jou, Laza gentan kòmanse dekonpoze. Aprè 4 jou, petèt kò Laza kòmanse gonfle, se vè misye pral kale. M pa konn si gon moun ki avèk mwen la. Poutan, Jezi di, Ôtez la pierre! Retire wòch la, m di nou, woule wòch la! Ayayay! Pou lòm chanèl, yon bagay konsa enposib. Ameriken yo t ap di, A thing like that is impossible. There is no way we will do something like that. Kòman ou te ka di m yon bagay konsa? Men kite m di w yon bagay. Poutan, lè Jezi di Laza, lè Jezi di sè Laza yo ôtez la pierre, Laza te gentan mouri depi 4 jou. Donk pou yo menm, se yon bagay ki enposib. Men chak lè Jezi pral fè yon mirak, li kraze yon koutim. Èske gon moun ki avè mwen? Nan tan Jezi te sur la terre, Jwif yo te gen yon bann koutim ke yo te abitye avèk yo, se bagay yo te leve jwenn. Nou menm Ayisyen, nou pa konn tande yo di nou depi yo bale pye w ou pap marye? Ah, èske gon moun k ap tande sa m ap di a? Yo di w gon bann koutim nou leve jwenn, yo di w o non, e sesi, sesi, patata, tout bagay sa yo, yo pa vrè. Yo rele yo sipèstisyon. Se bagay nou tande. Se bagay grann nou fè, granpapa nou fè, manman nou fè, kounye a nou menm nou vin fè l tou. Men li pa gen okenn enpak pozitif oubyen vrè nan lavi nou. Donk, kisa m vle pou nou konprann aswè a? M gen de fraz denpak ke m vle pataje avèk nou e m ta renmen nou ekri l si nou kapab oubyen tande l. Lè nou rive lakay nou, revize sa. Nimewo 1, La foi te demandera parfois d'ôter la pierre alors que tout pue déjà. Bagay yo santi deja, men y ap di w retire pyè a, retire wòch la. Menm si sa santi, gon moman nan lavi w Bondye ap di w deplase. Èske gon moun ki avèk mwen la? Sa ka rive, bagay yo difisil, ou pa wè kote w pral pase, ou pa wè wout pou pase, men si Bondye di w woule wòch la, woule. Se sa lafwa. La foi est une ferme assurance. Yon bagay ke mwen pa wè, yon bagay ki parèt pou mwen difisil ou enposib, men mwen kwè ke sa Bondye di m nan, l ap fè l kanmenm. Dezyèm fraz d'impact. Ce n'est pas logique, mais c'est prophétique. M ap repete sa. Gen anpil bagay moun ap di w, w ap wè, lakay Bondye, pou lòm parèy nou, yo pa lojik, men yo pwofetik. Pa egzanp, ou ka leve w al nan yon peyi. Lè w rive nan peyi a, yo di w, o non, ou pa gen dwa janm tounen lakay ou. Moun sa yo k ap di w pa gen dwa janm tounen lakay ou, y ap pwofetize nan lavi w, ou gen pou w vwayaje pi lwen. A, m pa konn si gon moun k ap konprann sa m ap di a. Petèt ou rive Sendomeng, yo kòmanse pale w mal. Yo di Sendomeng pa bon, Sendomeng isi, Sendomeng lòtbò, yo panse se la w ap rete, epi se gade Bondye ap fè wout avè w. Èske gon moun ki la avèk mwen? Yo gen dwa panse se detwi y ap detwi w, men se pwofetize y ap pwofetize sou lavi w. Anpil moun sa yo k ap di w p ap janm anyen an, se ekri y ap ekri yon temwanyaj pou ou, pou lè w kichòy, pou w ka di, yo te di m p ap janm anyen, Jezi vire bagay yo. Yo te di m pa t ap janm vwayaje, yo te di m pa t ap janm monte avyon, yo te di m pa t ap janm rive pyès kote. Jezi vire bagay yo. Sa yo pa t vle kwè a, sa yo pa t panse a, yo pa t janm imajine l, men Bondye fè l. Temwanyaj mwen anpil, soufrans mwen pa t piti, lespwa m te sanble fini, men Bondye fè l. Ou pa t ka konprann mwen, paske ou pa t nan plas mwen. Amèn! Bon bagay Bondye fè nan lavi m, se. tout kote m pase, m pa ka wont pou m di, fòk mwen di ou ki kote Kris te pran m. Pou pa konprann mwen te fèt moun de byen, mwen t ap neye nan peche lwen Bondye, men amou Jezi fè mwen gras, li chwazi m. Mwen pa konnen pouki, mwen pa konnen poukisa, kòman fè Jezi renmen m konsa, sèlman mwen wè laglwa li kouvri mwen. Sa pa lojik, men li pwofetik. Yo gen dwa panse, lè y ap pale de ou, se krisifye y ap krisifye w, epi se yon temwanyaj y ap ba ou. Demen, lè w rive pou w ka di, yo te di sesi, yo te di sela de mwen, jounen jodi a, sa yo te di a, se pa sa. Numéro 2, l'obéissance attire l'intervention divine. L'obéissance attire l'intervention divine. Lè w obeyi ak pawòl Bondye, ou fè Bondye aji pi rapid. Èske m gen de moun k ap di m amèn la? Lè w obeyi ak sa Bondye di, petèt ou ta pral fè yon bann tan w ap tann, men kòm Bondye wè fwa w, kòm Bondye wè w se yon moun ki obeyisan, desizyon l t ap pran, li pran l pi rapid an favè w. Kisa? Mari e Mat. Laza te mouri, Laza te sòti. Men kisa yo fè? Lè Jezi di woule wòch la, kisa yo fè? Ils obéissent malgré la peur et la douleur. Menm si yo pè, yo konnen Laza pral santi, yo konnen, men kòm se Mèt la ki di yo woule wòch la, kisa yo fè? E kòm yo pran yon aksyon, Jezi fè yon mirak. Tande sa m ap di w la. Lè ou aksyone, Jezi aji. Lè ou mache, Jezi aji. Lè Jezi di w ale e w ale, kisa l fè? Li aji. Le miracle n'a pas commencé avec le cri, Lazare sort, mais avec le geste d'obéissance. Imedyatman Mari e Mat te aksepte obeyi, mirak la te gentan fèt deja. Paske yo obeyi à la voix et à la parole de Dieu. E kòm yo obeyi, Jésus étant le roi des rois et Seigneur des seigneurs, petèt li te kapab annik di Laza sòti, Laza sòti. Men li te vle fè moun yo wè ke li menm li depann de Papa a. Tande byen sa m pral di w la. Sa se yon disiplin pou ou konprann. Si Jezi ki Jezi, ki se Mèt e Wa, li depann de yon moun, e mwen menm mwen se madanm. Nou pa ka vle aji pa pwòp fòs pa nou. Se poutèt sa gon salmis ki di, Not by might, not by power, but by your spirit, Lord. C'est l'Esprit de Dieu qui nous donne la force. Gen bagay nou pa ka fè nou menm menm. Menm si nou vle, menm si nou ta eseye ak pwòp fòs pa nou, nou pa kapab. Nou bezwen Bondye pou ke l kapab aji an favè nou. Se poutèt sa, mirak la, li pa t kòmanse lè Jezi rele Laza, menm si Jezi rele Laza avèk fòs vrèman, li di, Laza, sò! Lè Jezi pale, mè byeneme, bagay yo pa ka ret konsa non. Pa gon moman sou tè a pou Jezi ouvri bouch li pou pa gon bagay ki fèt non. Men, sa m ap di nou la a se vre wi. Jezi ap trepase sou kwa a, dènye pawòl li di a, latè tranble, tout limyè etenn wi. Paske lè l pale, letènite anvayi. Twazyèm bagay, m prale rapid avèk nou aswè a, paske fòk nou dore, fòk nou adore Senyè a, men m vle pou nou ale avèk pawòl sa. Twazyèm bagay, Dieu cherche des partenaires de foi. Dieu cherche des partenaires de foi. Kisa sa vle di? Ou vle yon mirak? Aji. Ayayay. Ou konn poukisa legliz la plen moun ki malad? Nou pa wè sa? Mwen menm, mwen mache preche anpil kote. Ane pase, m ale 5 peyi. M ale 5 peyi ane pase pou m al preche. Mwen menm bagay la. Lè m gen 2 apèl m fè, sèvitè. Yon apèl a la konvèsyon e yon apèl pou priye pou lè malad. Toujou gen plis moun ki malad ke moun ki konvèti. Konprann pa? Èske nou pa gen lafwa? M ap pale avè nou. Èske nou pa gen lafwa? Men si nou gen lafwa, poukisa nou pa aji? M pral ba nou yon vèsè. Èske nou prè? M ap ba nou yon ti tan. Rale telefòn nou oubyen rale papye nou pou nou ekri sa. Paske gen bagay yon moun ap di w, ou pa ka sèlman kite l konsa nan lè a. Paske les paroles s'en vont, mais l'écriture. M vle pou pran sa a pou mete l yon kote pou pran l pou ou, paske sa m pral di w la la, se yon vèsè ke w dwe mache avè l tout kote w pase. Poukisa? Paske lè nou menm kretyen n ap aji, e nou dwe aji kòm moun ki kwè nan sa n ap fè a. Nou pa ka annik mache konsa, nou rive yon kote, nou tande yon moun ap di yon bagay, nou di l tou. Nou repete sa moun ap di twòp. Èske nou tande sa m di a? Sispann repete sa moun ap di. Li lè li tan pou ou menm ou gen pwòp levanjil pa w, pwòp kwayans pa w, pwòp konviksyon pa w. Men kisa Jezi di? Guérissez les malades, chassez les démons, et ressuscitez les morts. Vous avez reçu gratuitement, donnez. Vèsè sa a, n ap jwenn li nan Matye, chapitre 10, verset 8. Ekri sa. Chassez les démons, ressuscitez les morts, guérissez les malades. Vous avez reçu gratuitement, donnez. Kisa l vle di la? Jezi ban m yon pouvwa. Sa se yon pouvwa Jezi ban mwen. Si m gen pouvwa pou m resisite moun ki mouri, se pa yon ti maladi ki ka kanpe devan m. Amen. Amen. Men fòk mwen kwè. Amen. Se pa de, Dominiken yo di se pa de la boca para afuera. Ki vle di, se pa sèlman di bagay la de bouch sèlman. Se kwè ladan l e aji. Depi w wè nou aji, mes bien-aimés, enposib yo ap vini posib. Poukisa? Paske sa ki enposib pou lòm, yo posib pou Bondye. Lè Bondye di l ap fè yon bagay, li fè l vre. Ou fè l vre, Jezi, ou fè l vre. Kisa m vle di nou? Tu veux voir un miracle? Aji. Deplase. Si w malad, kanpe. Di, Senyè, m pa dakò ak maladi sa a. Ou pa t fè m pou m malad. Moun ki mouri p ap ka loure w. Nan Sòm 6, se sa David ap di wi. Nan lè m fin mouri, kote m pral loure w, Seyè? Chak jou m ap soufri, m ap kriye. Je m'épuise, m ap kriye tout jou. Fè m gras, Seyè. Ale nan pye Bondye. Sispann konte sou moun. Petèt se pa mwen menm ki ta dwe di nou sa, paske mwen menm nou wè mwen kòm l'envoyé de Dieu, e se sa m ye vrèman. E petèt gen anpil moun ki gen espwa nan moun ki sòti ke Bondye voye, di bon, e gerizon nan se la l ye. Men kite m di w, pa gade gerizon lan nan mwen, gade l nan Jezi. Ak lafwa ki nan ou a. Mwen ka priye pou ou, ou geri, men se lafwa w k ap geri w. Èske nou tande sa m sot di a la? Se lafwa w k ap fè mirak la posib. Si nou pa kwè, nou tande Jezi. Jezi di, Si tu crois. Lè l ap pale avèk yo, li di, Sa w kwè a, ke l fèt jan w kwè l la. Èske se pa sa? Fanm ki te genyen pèt de san an, poukisa l te resevwa gerizon? Paske l te kwè. Di, Si m sèlman touche wòb Senyè a, mwen kwè mwen va resevwa l. Sa vle di pale, seme, avanse, padone, libere. Ann mete an aplikasyon. Jodi a m ta vle mande nou, ki pyè oubyen ki wòch nou sipoze deplase nan lavi nou? Quelle pierre dois-tu ôter? Ki pyè, ki wòch? Èske se yon dout? Èske se yon touman? Èske se yon vis? Èske se yon dezi? Kisa l ye? Tout tan ke w pa retire l, anyen p ap mache. E se jodi an pou fè sa. Pa kite l pou demen. Kisa ou dwe deplase nan lavi w pou mirak la ka opere? Kisa l ye? Èske se renmen w renmen yon bagay twòp? Ou renmen yon bagay plis ke Bondye? Ou pase plis tan nan yon bagay ke Bondye? Lè w fèk leve nan maten, m t ap di sa maten an pandan m t ap preche nan legliz sur le Rocher de Montréal, lè w fèk leve nan maten, èske se telefòn nan w pran oubyen se ajenou w mete? Premye bagay ou fè nan maten an, l ap defini jounen an. Amen, amen, amen. David di dans le psaume 5, Éternel, le matin tu entends ma voix. Le matin je me tourne vers toi et je regarde. Car tu n'es point un Dieu qui prenne plaisir au mal. Le méchant ne subsiste pas devant tes yeux. Tu haïs tous ceux qui commettent l'iniquité, tu fais périr les menteurs. Lè David ap di sa, li vle fè nou wè yon devwa. Chak maten, se al kot Bondye. Lè m fèk leve nan maten, premye bagay m dwe fè, se Senyè, mwen remèsye w paske m dòmi m leve. Gen moun ki dòmi yo pa leve. Gen moun gen 2, 400 moun ki te nan yon diskotèk Sendomeng. E tout bagay kraze. Plis de 231 moun mouri. Men nou menm, Bondye ba nou lavi. M t ap di sa, gen anpil kretyen ki konn ale nan ti fèt yo. Men yo di, a sa pa anyen, se yon anivèsè, m prale, se yon zanmi ki envite m. Petèt ou menm ou te ka la. M gen yon fanmi m ki te mouri nan 231 moun nan. Yon doktè, li menm sèlman ki te gason nan fanmi an. Li gen yon bann sè, li menm sèl kòm gason. Papa l peye lekòl pou li al Sendomeng. Li gradye, li gentan doktè, li pral ede fanmi an, li mouri nan yon diskotèk. Men ou menm Bondye ba w lavi. Donk lè w leve le maten, di Senyè a mèsi. Kite m di Senyè m nan mèsi. Kite m di Senyè ki pa tankou tout moun nan mèsi. Salmis la di, mèsi yon sèl ti mo pou yon gwo Bondye. An verite, m santi sa pa ase. Gen yon moman w ap rive nan lavi w, men byeneme, se pou sispann mande Bondye, remèsye Bondye pito. Nan remèsiman, gen benediksyon. Nan remèsiman, gen plis. Sa gen, w ap sezi wè sa. Mwen menm, mwen pwouve sa deja. M konn fè yon tan m ap priye, m pa janm mande Bondye anyen, e Bondye reponn tout sa m gen bezwen. An nou fè sa. E si nou fè sa, nou va gen lavi. Pou m tèmine, mwen vle di nou yon bagay. Dieu ne fera pas ce que tu dois faire. Sa, gon bagay se ou ki dwe fè l. Gon bagay se pa Bondye k ap vin fè l pou ou, se ou menm. E m ap ba nou yon egzanp rapid. Gen yon nonm yo te rele Pyè. Pyè te youn nan moun ki te pi pre Jezi. E li te kwè nan Jezi. Sepandan, pandan yo sou lanmè a konsa, Jezi e ap mache sou dlo a. Pyè vle mache sou dlo a, men li poko kwè. Li poko konfye konplètman. Lè l wè se Jezi, kisa Jezi di l? Vin jwenn mwen. Èske nou la avè m? Jezi pa ta pral pran Pyè nan bak la pou l di l antre nan dlo a, m ap mache avè w. Gen yon efò ke Pyè te dwe fè. Se sa m ap di w la. Gon bagay nan lavi w, gon mirak Bondye pral fè pou ou, se ou ki dwe pran yon desizyon pou mache. Kite m di nou yon bagay pou nou tèmine. Mwen fèt nan yon fanmi trè elaji. Manman m fè 15 pitit a papa m. E lè manman m fè 15 pitit lan, lè l vin fè m, li te gentan gen 43 zan. Donk, mè byeneme, si mwen fèt sèlman se yon mirak. Tande byen sa m ap di nou an, li enpòtan pou nou konprann sa, pou nou ka wè de la poussière il retire le pauvre, du fumier il relève l'indigent. 43 zan, mè byeneme, e li te gentan fè 14 pitit san sezaryèn, san èd doktè, se fanm chay ki te pran yo. Paske kote m sòti an Ayiti a, se andeyò. Kote m sòti a jiskaprezan pa gen elektrisite, pa gen ri asfalte. Se andeyò m sòti. Nan fanmi m pa gen moun ki al nan inivèsite, manman m pa t konn li, papa m pa t al lekòl. M ap di nou sa pou nou ka wè Bondye ka sòti avè w nan nenpòt kondisyon pou l leve w an diyite. E sa lòm di w p ap ye, Bondye gentan siyen deja. Se pa lòm k ap defini fiti, se Bondye. Lè m vin gen 8 an daj, ane 2000, papa m tonbe l mouri. Lè papa m mouri, yo lage m nan savann nan, m ap mache toutouni, mwen menm ak yon gran frè m, yo rele Eròl. Pandan n ap mache nan katye a konsa, nou pral veye kay moun pou yo ba nou ti kal manje, paske manman m se chak jou li pral leve a yon milèt ke l te genyen pou l al vann nan mache pou l ka vin fè manje. Lè manman m vin ap fè manje, l gentan fè nwa, men byeneme, pou l sot nan mache a 6 è de lapremidi pou l vin met pwa sèch nan dife. M pa di nou sa, m pa di nou, m pa vin di nou sa la pou nou pran lapèn de mwen, paske Bondye beni m deja. Jounen jodi a, m pa pase grangou ankò. Jounen jodi a, m pa al kay moun al veye manje ankò. Jounen jodi a, m pa tann lè moun fè manje pou m manje ankò. Dieu m'a exaucé. E menm Bondye ki fè sa pou mwen an, li va fè l pou fanmi nou yo ki ann Ayiti, k ap pase mizè, kote gang pran tout peyi a, yo kouri dèyè yo. Gen moun ki te fè efò, yo travay, yo konstwi yon ti kay, jounen jodi a yo pa ka rete ladan l. Men nou dwe kanpe pou nou di, si Bondye fè l pou mwen, li ka fè l pou yo tou. Se pou nou kanpe pou nou di, m ap pran le psaume 113 verset 7 pou m di, de la poussière il retire le pauvre, du fumier il relève l'indigent. Lè bagay yo difisil, m gen yon gran frè m ki te konn peye lekòl pou nou, misye di li p ap peye lekòl pou nou ankò. Donk yo antre avèk mwen Sendomeng. Lè manman m prale Sendomeng, mwen te gen 11 an, li di li p ap kite pitit gason l, donk yo pran m monte machin antre Sendomeng. M pa t gen paspò, m pa t gen ak de nesans, m pa t gen dokiman. M sèlman monte yon machin, abiye tou de blan, epi m pase. M sonje sa, pandan yo moute machin nan, y ap retire Ayisyen, epi gen youn nan gwadya yo ki touche m, li di, Quítate de ahí que tú eres dominicano. Li vle di m, retire kò w la, se yon Dominiken w ye, m pral chèche Ayisyen. Bon, kote Bondye prale avè w, l ap pase sou yo. Sa m ap di nou la, se vre wi. M pa ankouraje nou al antre ilegal nan peyi moun yo, men m vle di nou se lòm ki kreye fwontyè. Au commencement, Dieu créa les cieux et la terre. Bondye pa t bay paspò. Bondye pa t chwazi di ou se Ayisyen, ou se Dominiken, ou se Afriken. Bondye kreye lòm. E li di tout kote pye m pile, li ban mwen l kòm eritaj. Donk pa gen moun ki pral kouri dèyè m, ki pou di m pa ka viv yon peyi ou yon lòt, paske m ap sèvi moun ki mèt tè a a syèl. E lè m rive Sendomeng, mè byeneme, m pase anpil mizè. M vann zaboka nan lari. M fè chany nan lari. M lave machin pou m ka fè de gouden pou m ede manman m. Nou t ap viv nan yon ti kay kote nou t ap peye 500 pesos pa mwa. Pou w ka gen yon ide de sa m sot di a la, 500 pesos se anviwon 11 dola kanadyen. Men nou pa t genyen l. N ap pase mizè. Kote m t ap viv la, mè byeneme, gen de pafwa, ravèt manje pye m. Rat mòde m nan pye. M konn leve demen maten, pye m ap blese. Paske pa t genyen twalèt bèl, se latrin ki te genyen. Jounen jodi a, si Bondye pase avè m, si Bondye vole avèk mwen, m pa ka bliye kote Bondye pran m. M pa ka vin fè chèlbè sou nou la. Fòk nou konprann ke Bondye n ap sèvi a, Bondye n ap sèvi a se yon Bondye fidèl. E li ka wetire nou nan nenpòt sitiyasyon pou l ale lwen avè nou. M pa vle pran anpil tan. Men m vle ale rapid pou m di nou, pandan m fè chany, m ap lave machin konsa, men m toujou al lekòl. Poukisa? Paske si gon bagay ki ede malere, se edikasyon. M pa ka malere epi pou m egare tou. Èske m ka di sa ankò? Si m se pitit entèl ki pa gen non, fòk mwen genyen nan mwen konesans. Se konesans mwen k ap fè m sòti ale lwen. Epi, pandan m ap travay konsa nan yon kote yo vann machin, nan yon dealer, e youn nan mesye yo ki se te papa mèt dealer a, li di m, Men, ti gason, ou sanble yon moun entèlijan, poukisa w pa al etidye anglè? E pandan mesye a di m sa, li ouvri je m. E yo t ap peye m 5000 peso pa mwa. 5000 peso ki anviwon 110 dola kanadyen, e nan 5000 peso a, m al peye 2000.